gason, se bòfrè m ki pèdi m, ok, jis la rive m te met bòfrè m nan prizon, m sove kay bòfrè m, m lage nan lari. N ap wè m gon mak nan fwontèn mwen, se pou yon bouzen k rele Nadia m te pran l Kafou, ok. So, se pa chanje m pa ka chanje. Ok, gen anpil fanm ki fè pi bagay pi mal pase m, bagay pi salte pase m. Yo jwenn yon nèg pran yo. Ou konprann? M p ap dekouraje. Ok, si m pase anpil relasyon m wè m pa ka, m pa bon, m poze may mwen, ok. Nèg pa m nan lè l ap vin jwenn mwen, l ap vin jwenn mwen san bri, san kont. Ok, mwen deside chanje vi m, nou p ap jwenn mwen ankò. E swiv pou wè, nou p ap jwenn mwen ap fè live salte, live sesi, live sela, nou p ap jwenn mwen ankò. E m jire nan vi m, m jire sou vi m. Mwen jire sou vi m, nou p ap jwenn m ap fè ni live tenten ankò, nou p ap jwenn mwen nan club ap gouye toutouni ankò. Mwen chanje lavi m. Ok, m pa di ke m kite bouzen non. Ok, m pa di m kite bouzen, paske m pa yon moun k ap ban mwen nan Sendomeng, men m ka fè afè m prezève, m ka fè afè m prive. Men tankou jan m t ap fè l nan woule kriz dat lan, m p ap fè l ankò. Ok, m p ap fè l ankò. Se yon sitiyasyon ki te fè m ap fè l. Se yon move lavi, move esperyans ki te fè m fè l. Men, m pote yon bon mesaj pou nou, nou p ap jwenn mwen ankò ap fè de seri de tenten, nou p ap jwenn mwen live ankò, m p ap ka moute live, n ap pran yon lòt imaj, yon lòt bagay, yon lòt sesi. Kòm m gon Afriken la, m gon Afriken la ki zanmi m, Afriken an tèlman li vle tankou, li tankou, m pa ko konn ki sou bit Afriken an kanpe. Kòm li t ap pale avè m, li di m lè tout bagay kanpe, lè l vin Sendomeng, l ap ban m yon biznis, swa yon salon, yon kòlmado, m ap tann li. Lè kowona kanpe, si l vini vre, l ban m biznis lan, m tou antre tèt mwen. Moun p ap ka jwenn mwen ankò pou yo koupe m, m ap kite tout vi nèt. Ok, men, vi chawony m t ap fè an, je jure, mwen kite l. Mwen kite l paske m te wè l pa t bèl vrèman vre, men m te oblije fè l pou m te ka manje, pou m te ka bwè, pou m te ka peye bil mwen. Ok, m konnen gen anpil moun ki kritike m de vi m ap fè a, gen anpil moun ki kritike m de sa m te konn ap fè yo, gen anpil moun ki te konn pale m mal de sa m te konn ap fè sou rezo sosyo yo, men e pa fòt mwen. M pa t gen moun, m pa t gen devan, m pa t gen dèyè, m pa t gen moun pou m te rele, m pa t gen okenn fanmi ki t ap ede m, m pa t gen okenn moun ki t ap ede m. Bondye ban m ti po bòbòt la, m te oblije fè sa m vle avè l, m te ka peye kay mwen, peye bil, peye sesi, peye sela. M sonje lè m fenk vin Sendomeng, m te rete kay yon demwazèl Puerto Plata. Manzè, m te jwenn yon blan, blan achte pil bagay met nan kay manje pou m pa t soufri. Manzè mete m deyò pou l te ka manje manje yo. Bondye fè m soti, m soti, m vin ret Santiago, m la mwen pou kont mwen. Ou konprann? Bondye detanzantan l ap ouvè chemen pou ou. L ap ouvè chemen, m pase anpil nan lavi m, m p ap esplike nou, lè nou menm Ayisyen konsa nou ye. M p ap esplike nou tout lavi m nèt, men m pase anpil moman difikilte nan lavi m. M pase anpil move difikilte nan lavi m. M konprann, m pase anpil move karyè nan lavi m. So, maten an m leve m deside pou m chanje vi m, kite vye salte, kite vye bagay. Sa m t ap fè yo pa t bèl vre, m kite, ou konprann, menm tatou m fè.